Se toujou plezi pou mwen pou m salye tout zanmi ki gen abitid swiv emisyon Tout ti koze. A chak fwa moman sa rive, ok, m toujou santi m kontan pou m pote emisyon sa andedan lakay ou. Ou menm ki poko fè pa sa, fè l touswit paske ou pap regrèt e pou pa rate youn nan videyo nou yo, m ap mande w pou fè sa e m pral montre w nan yon ti kras tan kijan pou aktive ti klòch lan silvouplè. M toujou santi m kontan pou m remèsye mezanmi tout moun ki te pran le tan pou abone avèk chanèl YouTube mwen an e moun ki fenk abone avèk chanèl lan. Moun ki pral abone de nouvo gade nou anndan kè m, nou pa wè kòman mwen menm mwen kontan malgre ke nou plase andedan kè m. Paske de jou an jou m santi ke chanèl YouTube mwen an ap monte. Sa fè m plezi e mwen menm mwen pran le tan pou mwen kapab remèsye nou. Nan premyè seyans lan mwen te pale de premye faktè lan, padon, avèk tout sa ki te enkli ladan l. Men jodi an, n ap antre dirèkteman nan dezyèm faktè lan, padon, mank de jesyon dè fon ekonomik ki se mwayen finansye, youn nan bagay ki kraze maryaj byen rapid, ki mennen divòs. Supposons que je travaille, mon mari travaille aussi, se nou menm ki pou jere lajan k ap antre nan kay lan. Pa dwe genyen kou anba anba, sa sa vle di? Kou anba anba vle di kisa mezanmi? M ap travay, lajan travay mwen antre, epi mari m poko touche pou l ap pran kòb anba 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 chal pou l ap pran kòb mwen pou l al bay paran l san m pa konnen, ou pou l ap al bay yon lòt moun pou san m pa konnen. Sa mezanmi, an di moun yo, sa pa levanjil. Pa sipoze gen kou anba anba. Youn sipoze fè lòt konfyans nan bagay kesyon de lajan. Swa ke gason an tou, lè l pran ti lajan sa a, se yon lòt fanm l al pote l bay deyò oubyen l regle zafè l avè l. Konsa tou, fanm nan pa dwe, lè mesye an sot travay, lajan travay la antre, pou l ap bay kou anba chal tou, ok, pou l ap pran lajan anba chal, swa pou l bay fanmi l, oubyen pou l bay yon ti menaj, oubyen pou l bay yon moun kèlkonk, ok. M di sa, m ap redi l ankò, se pa paske yo di w pa bay moun nan kòb, pa bay manman w kòb, pa bay zanmi kòb, non. Men pran kòb la anba chal, oubyen swa pou al regle zafè pa w, oubyen, ki vle di, ou ka toujou pran kòb la pou al regle yon bagay pou bay moun, men pa pran l anba chal. Fòk pa gen bagay sa yo anndan maryaj la. Ok, m ap travay, mwen gen kòb la, cheri, men kòb la, m bezwen tèl bagay. Mari a bezwen tèl bagay tou, l mande madanm nan. Men pa gen yon kesyon de, m ap pran ti kòb la anba anba, m al regle zafè m, lè konnya la pou m ap kache l. La, ou vin pa sanble madan marye ankò. Ok, ou vin sanble yon moun k ap bay nèg lan kou. Ok, ou pa sanble yon moun ki marye ki gen dwa nan kòb mari w, men w sanble yon fanm k ap bay gason kou. Lè konsa, sa w ap jwenn li, li se youn nan koz ki kraze maryaj, ki mennen divòs tou. Epi tou, lajan yo ta sipoze diskite kè ouvè, ok? M pa sipoze gen pwoblèm pou m pale kote de lajan avèk moun mwen andedan maryaj ou. Ok, jodi a se fanm nan genyen, ok cheri, men kòman. Jodi an tou se gason an genyen, li menm li ka chwazi di w a chak fwa moman rive madanm mwen, men konbyen kòb m ap touche, epi nou chita ansanm, nou fè bidjè yo ansanm, tèt kole nou fè bidjè yo pou nou konnen kisa n ap fè avèk lajan sa a ki antre an. Vwala ke nou fin fè bidjè yo ansanm, nou chita tèt kole, nou di, men konbyen k ap depanse, men konbyen tou k ap vin nan men nou chak, ok? Imedyatman ke nou fin fè bagay yo konsa, e gason an tou pa sipoze sere madanm ni kòb. De la menm manyè tou, fanm nan se li k ap travay, oubyen l ap travay tou, se nòmal pou l di cheri, men konbyen m ap mete, men a konbyen ke m ap patisipe andedan kay lan. Sa se yon bagay, san manti, lè de moun yo chita yo planifye, se konsa bagay la sipoze ye. À vrai dire, youn nan bagay nou pa dwe janm bliye, fòk tout gason ayisyen met sa nan tèt yo tou, ok, se pa paske madanm ou ap travay pou panse ou gen dwa sou lajan madanm ou a tèl pwen ke ou tou di ke ou pa bezwen travay ankò, non cheri li pa bon konsa. Madanm ou, li ka toujou chwazi ede w pou konplete sa w genyen, men sa pa vle vle di ke m ap travay, ou sipoze chita lakay ou, ou twouve sa li sifi, ok. Bon, madanm mwen ap travay, m poze la, ok. Ou nan erè pitit gason m. Bagay yo pa fèt konsa. Ok, lè nou tou de motive an, fwaye an mache pi byen toujou. Paske depi de moun ansanm, toujou, toujou mete sa nan tèt nou mezanmi, pa janm bliye sa, ok. C'est l'homme qui supporte les charges de l'économie, ok, de la famille. Sa, se yon bagay ki kach. Pa gen manti nan sa. Les femmes en retour, yo bay aktivite menajè yo, oubyen yo adone, oubyen yo aprann, mes amis, le soin de la famille. Fòk nou kapab konprann sa an tèm maryaj, se tout bagay sa yo ki revyen ansanm avèk fanm. Fanm nan ka chwazi travay pou l ede ou nan fwaye an, men fanm nan li menm, li gen travay pa l nan fwaye an tou. Kòm tan li menm li evolye, ok, yon fanm pa ka chita lakay pou l di li pral chita sou kont gason. Men mesye fòk nou konnen sa, menm ke fanm nan ap travay, li ka chwazi ede nou, men se nou menm ki kapab, ki sipoze sipòte chaj ekonomi fanmi an, sa m te di l deja. Depi 2 moun pral marye, fòk nou toujou mete sa nan tèt nou trè fon, ok, ansanm dè choz ki revyen nou an, fòk nou ka toujou konnen sa. Ok, se pa yon moun ki pral fè nou konnen, fòk nou chèche konnen, e se sa ki vle di yon vrè fanmi. Twazyèm faktè ki mennen divòs byen rapid lan, li pa lòt ke sa k rele mank de fòmasyon ou mank de edikasyon an. Moun yo pa twò byen fòme, moun yo pa twò byen edike, gen de bagay ki oblije kache. Pa egzanp, pwoblèm sèks mezanmi. Se yon mank dedikasyon li ye. Ou pa kapab, ou sipoze kapab di madanm ou sa ke cheri m pa kapab, epi se fini. Pa gon kesyon de ou pa kapab fè sèks ansanm avèk li epi pou w ap kache l, pou w ap di, a m te frape dwèt pous mwen oubyen m te sesi. Non cheri m pa kapab. Kounye a si madanm nan ap pran solisyon ansanm avèk ou, li pral dèyè chèche lanbi nan tout mache a pou l kuit pou ou, l ap ba w bon ti ji grenadya kole kole, ok san dlo pou l remonte w, ok pou l chèche yon solisyon pou l wè kòman ke ou kapab ba l sèks lan byen pou l fè l. Men lè w ap kache w ap di m kapab w ap bagay la non li pa bon. M pa kapab cheri m pa kapab. Epi pou madanm nan konn sa l ap fè ansanm avèk sa. Mesye yo tou, lè n ap fè sèks avèk madanm nou, sa k rele fè bagay an bon kreyòl la, depi nou pa satisfè de madanm nou, nou dwe di madanm nou cheri m pa satisfè de ou. Fòk se pa yon bagay ki kache o m pè pou m di pou m di l sa pou l pa frase nan. Se pou nou lage l jan l ye a pou moun nan chèche yon solisyon tou. Ok nou pa ka la n ap kouche fi a, kouche fi a epi nou pa satisfè de li pou nou pa ka di fi an sa. Kounye a la nou pa oblije al tcheke yon ti lòt fanm deyò pou n ap pou n ap fè sèks avè l, pou n ap depanse ladan l tandike Fwaye nou bezwen kòb, li bezwen sèks li pa ka jwenn, li ta sipoze aranje sèks la li pa kapab. Fòk nou pa kache fi a sa. Gen moun ki di m ap, l ap wont nan, di fanm nan sa, epi cheri m pa retwouve m. Pou fi a li menm pou chèche yon solisyon. M pa bezwen konnen si se yon polis kouche l ap mete nan nan bouboun nan, m pa konn si se kèk grenn dan l pral chèche aranje l anndan bouboun nan. M pa konnen tou sa l pral fè, si se dlo l pral jete nan abitasyon li pou bouboun nan degaje l anfòm. Men mesye yo, fòk nou di madanm nou ke nou pa retwouve nou nan bouboun nan epi pou madanm yo chèche aranje yo. Sa pa gen anyen ki grav nan sa, ok. Lè ou pa konn kòman pou pale ak moun nan, ok, ou brut, ou pale nenpòt ki jan avèk moun nan, ou di moun nan nenpòt ki bagay, mezanmi, moun yo ki moun ki mal elve yo nan koup yo tou, ki pale nenpòt jan ak moun nan, ki di moun nan, gade ki toujou move sou moun nan, sa li fè pati de mank dedikasyon. E pa sèlman sa m sot di yo, gen anpil bagay ki fè pati de mank dedikasyon. Fòk nou gon fason nou suave, nou pale ak moun nan pou moun nan konprann. Ok, ni kijan tou ou trete moun nan nan kay, sa yo konte. Ok, gen fason ke w trete moun nan, gen bagay ou fè pou moun nan, sa pral fè moun nan viv byen, sa pral fè fwaye an mache byen. Ok, se tout bagay sa yo ki konn mennen divòs. Jan sa bèl lè w wè gen yon moun cheri m nan ki chita k ap pale avè w. Moun nan gon fason l dou, moun nan gon fason l saj, lè l ap pale avèk ou, li koube l, li met tèt li la, kòm ou menm met tèt ou bò la, la pou w koube l la pou w ap pale ansanm avèk li. Li gon fason pou l ap karese w, li gon fason pou l di cheri, m pa renmen lè w fè sa non. E pa, gade m ap tou di nou sa, Pwoblèm anndan fwaye pa regle an hing hang tout lajounen. Fòk on bon lè tou n ka chita. Mon amour, m pa renmen sa k fèt lan non. Cheri, sa k fèt lan, poukisa se konsa l fèt? Cheri, poukisa w refè sa ankò? M pa ba w twazyèm chans lan non. Poukisa w refè sa? Se pou toujou la konsa pou w ap pale a moun nan, pou montre moun nan ke kèlkeswa ou te fache avè l, kèlkeswa ou pa t fache avè l, ou toujou renmen l. Se pa sèlman nan moman de jwa yo pou pwouve moun nan ke w renmen l. Nan moman difisil yo tou, w sipoze pwouve moun nan ke w avè l, ou renmen l. Lè moun nan fè yon bagay ki dwòl, lè l panse w pral rache chirepit sou li, epi lè sa a ou koube w byen ba. Mon amour, poukisa se konsa w fè sa? Poukisa se konsa w fè sa cheri? Poukisa w pa t fè l tèl fason? M pa renmen jan w reyaji a non. Lè sa a, ou fè moun nan santi ke li antò. Ou fè moun nan santi, kèlkeswa fason l pral pase pou l montre ke l gen tò a, li pa ka pase paske li antò jan w montre l lan, se toutafè nòmal pou l aksepte tò l. Lè konsa cheri, ou montre fwaye an li vle kenbe. Men, lè bagay yo pa fèt konsa, lè moun yo brit, lè moun yo ap fè malelve, lè moun yo wouch, hang, kenbe m ma kenbe w la, fwaye an gen posiblite pou l kraze. Se la mwen mete fen avèk dezyèm seyans lan nan emisyon an. N ap jwenn plis bagay toujou nan twazyèm seyans lan. Rete branche, abone a chanèl lan, envite zanmi fanmi vin abone avèk chanèl lan. Konsa bagay la ap mache pi byen, n a rive pi lwen mes amours. Merci à la prochaine.